machin mwen kanpe la menm. Sou tèt gaz menm. Ten! Kisa m ap fè mesye? Bon, ban mwen siyen. M ap pran. Yo, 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 man. Sa w gen la menm w ap kriye a menm? Kèt men, bagay yo rèd, man. Bagay yo rèd, man. Sa w gen menm? Yo, man, depi maten, man, nou anba ponp lan, man, pa ka jwenn yon ti gaz non, man. Ah, misye fou. Ou pa janm konnen kote peyi sa prale? Man, tèlman, man, mache dèyè, man, nèg ap fout ou gwo slap, wi, man. Bon, konbyen kalòt ou pran la? Kèt, man, m pa ka konte non, man. Chet, man, bagay sa tèlman di, man. Yo, ou wè sa k pi rèd la ankò, man. M ap tande w. M lakay la, man. E lè sa m pral wè peyi a gen pwoblèm gaz vre, man. Sa k pase? M lakay la, man. Nou fè 3 jou, man. 3 jou, man? Ou anraje, monchè, man. Kòman 3 jou? Menm gaz m pa ka jwenn non, man. Kisa, pandan 3 jou a, kisa w gen ou pa, sa w fè ou pa genyen an? Sa pou sa w genyen? Sa w genyen? Pete m pa ka pete, man. Jezi!